Ou menm k ap gade videyo sa jodi a, mwen salye ou nan non Senyè nou, Jezi Kris, ki ban nou lavi. Non mwen se Katy, mwen konnen nou pa abitye avèk mwen, men se yon nouvo zanmi ki pral gen pou l pataje anpil bagay avè nou ke Bondye revele l. Mwen konnen se premye videyo m, mwen konnen se premye bagay nou pral wè de mwen, men m panse nou pral pase yon bon moman. E konsa tou, si nou ta gen pou n jije, mwen pa gen pwoblèm ak sa. Jodi a mwen deside pou m fè videyo sa, paske lè m ap esplike zanmi m rèv mwen yo, yo toujou ap pouse m, y ap di m mwen pa ka kenbe yo pou kont mwen, mwen pa ka pataje yo avèk zanmi m sèlman, fò m pataje l pou plis moun ka wè yo, ka tande yo. E se avèk pouse sa ki fè ke m pa vle santi ke pou m gen pwoblèm avèk Sovè nou, e li ban mwen mesaj la, e jan l di nan pawòl li, li voye nou kòm mesaje l, nou sipoze pale pou li. So, m pa vle kenbe bagay yo nan kè m, m pa vle kenbe pawòl yo nan kè m ankò, mwen vle pataje yo avèk nou. Ok? So, premye bagay mwen vle pataje nou, premye bagay mwen vle pataje avèk nou jodi a, se te yon rèv mwen te fè nan ane sa, nan mwa davril. Nan rèv la, mwen wè se mwen menm ki leve, ki t ap dòmi, mwen leve, epi m ouvè pòt chanm mwen. Lè m ouvè pòt chanm mwen, lè m gade, mwen wè se deyò, se e pa deyò lakay mwen, e pa deyò anndan kay mwen, men se deyò, se deyò nèt mwen wè m ye. M ap gade. Lè m ap gade, mwen wè syèl la plen avèk moun k ap desann, epi moun k ap desann nan kay moun, epi moun k ap moute ale nan syèl ki soti nan kay moun yo. Kounye a, mwen sezi. Lè m gade, mwen wè te gen 9 moun ki aliyen sou liy ki kanpe devan pòt kay mwen an, ki gen tankou yo gon mesaj yo pral ban mwen. So, mwen poze premye moun ki te kanpe nan liy nan, epi mande l, èske se lafen di mond ki rive? Li di m konsa, non, se pa lafen di mond, men Bondye vle pou tout moun repanti peche yo, epi pou yo rete prè. Lè l fin di m pawòl sa, lè m remake se te zanj yo te ye. Zanj ki t ap desann epi ki t ap monte soti kay moun, mwen remake yo vin pote mesaj. Menm jan zanj lan te vin pale avè m nan, se konsa m kwè se mesaj yo te pote bay moun yo t ap desann lakay yo. So, mesaj la, se Bondye vle pou nou rete prè. Pou nou repanti tout peche nou yo. Pou nou pa kenbe moun nan kè. Pou nou rete pwòp. Pou nou rete prè. Paske jan n ap gade mond lan, nou pa konnen ki jou, ki lè li va retounen. An total, se te 9 zanj ki te vin vizite m. 9. 9. Lè m ap esplike zanmi m rèv la, gon lide ki di m al gade sou Google, al gade sou entènèt pou m wè kisa nimewo 9 la vle di, e nan Bib la kisa nimewo 9 la vle di. Epi lè m al tcheke, nimewo 9 vle di se yon nimewo lè Bondye ap bay jijman l. E nimewo 9 la vle di ankò, e mouvman Bondye, se mouvman Bondye k ap fèt. E nimewo 9 la vle di ankò, pasyans. Se sa, se definisyon sa, nimewo 9 la, se definisyon sa, de nimewo 9 la mwen te jwenn. Men si gen lòt moun ki ka gen lòt ide kisa nimewo 9 vle di, oubyen kisa yo panse de rèv la, e na fè m konnen nan kòmantè a. Dakò? So, ape se sa m te gen pou m pataje avèk nou. Se mesaj sa m te gen pou m pataje avèk nou jodi a. E mwen swete nou rete avèk la paix de Dieu. Rete prè. E pa bliye, pa bliye abòne pou nou ka wè nan yon lòt videyo. Dakò? Ke Bondye beni nou. À la prochaine. Bye bye.